Gazzman Kolè bay misye yon asirans, e asirans sa, se li menm ki ta pral fè ke jounen jodi a la, Ti Kodo pran wont sa. Mwen menm m konsidere l kòm yon wont. Kòm yon wont, m konsidere l. Se asirans ke Gazzman Couleur te bay misye. Kèlkeswa sa k ap pase, kote ke Gazzman Couleur p ap rakonte lòt mizisyen yo, men Ti Kodo, l ap rakonte Ti Kodo sa k ap pase. Èske n konprann? L ap rakonte l. E m gen dè enfòmasyon m ap bay la yo, mesye, an verite, m pa gen yon grenn mizisyen ki konn di m yon bagay de Disip. M pa gen yon grenn mizisyen. Wè Ti Kodo, yo akize kòm yon nèg k ap bay tripotay. M pa konnen. Si Ti Kodo konn fè sa avèk lòt animatè, m pa konnen. Mesye, men Bondye ap tande m la. Ti Kodo. Ti Kodo pa janm, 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 janm ban m yon enfòmasyon de Disip. Kit enfòmasyon an se yon enfòmasyon ki vrè, kit se yon enfòmasyon ki fos, m p ap ban nou manti, Ti Kodo pa janm ban m enfòmasyon de Disip. M jire sou vi m. Nou tande? Nou tande? Ti Kodo pa janm, jamè, malgre ke mwen menm m close avèk Ti Kodo, nou konn pale bagay sa yo. E m pral di nou yon bagay, lè gen kèk bagay ki konn ap kouri de Disip tou sa, lè m tcheke Ti Kodo, ou konn sa Ti Kodo fè m? Ti Kodo fè m sss, sss, konsa. Li di m pa pale nan bagay sa. Konsa wi. Tande wi, m di lè m tande enfòmasyon de Disip, alò de kèk bagay k ap sikile, anpil pale anpil, lè m bezwen pou yo konfime m tou sa, depi se wè Ti Kodo, Ti Kodo ap fè m s, m pa gen yon mizisyen menm la ki konn ban m enfòmasyon de Disip. Ok? Donk, mesye, imajine w, on nèg konsa ki close a Mayko Merizier, bagay la raz monchè. On nèg, si ke ou menm, se yon imen ke w ye menn, ou pa ka kontan sa k pase Ti Kodo avèk staff Disip la, mesye. Ou pa ka kontan. Mesye, kèlkeswa ti pwoblèm, se kon, bon, ban m di nou, wè, Ti Kodo se kòmsi se bwat sekrè, se kòmsi se bwat sekrè Gazzman li te ye. Lè m pale nou de bwat sekrè, paske gen de bagay se Ti Kodo Gazzman konn ap di yo. Wè menm sa m ap di yo la menn se pa Ti Kodo k di m yo. Misye si tèlman se yon nèg ki gen sekrè Ti Kodo sa. Anfen, mwen menm n ap fonksyone ansanm. Misye pa janm, jamè ban m yon enfòmasyon de Disip. M pa gen okenn mizisyen ki konn ap ban m enfòmasyon de Disip. Men mwen menm m gen yon kamera, m ap kontwole djaz sa. Wè depi m di nou yon bagay, sa ka toujou rive gen yon ti modifikasyon ki fèt. Men m p ap mete pase genyen. Ok? Romero gen vam, m gon kamera sou yo. M pa konn, wè, m pa konnen pou lòt djaz yo. Men si se pou Disip, ou ka di m, m ka tande yon bagay ap sikile la. Men depi m chèche, depi m bezwen konnen, m pa ka pa konnen. Ok? Sa vle di se pou m ka di nou, ebyen, te gen yon rankont ki te fèt, sa ka gen, èske li gen yon semèn? Li poko gen yon semèn. Se rankont sa ki ta pral fè ke, ebyen, Ti Kodo te vin gen plis konfyans, ou di mwens plis asirans ke Gazzman te ba li. Donk, rankont ki te fèt la, ki kote rankont sa te fèt? Rankont la te fèt lakay Ti Kodo. Lakay Ti Kodo, rankont lan te fèt. Sa vle di se pou m ka di nou, nòmalman, medam e mesye, si rankont fèt lakay Ti Kodo, se ke ou wè ke men, se yon bagay serye. Yon Monchè, mwen menm, mwen menm baz, m pa, men m pa k ap mache dèyè on djaz konsa zanmi m, on djaz, baz, ou fè on moman kè kontan men, an aprè pil bagay men, m pa k ap mache dèyè on djaz konsa men. Konprann sa m di w la? M pa renmen sa k ap pase yo men. Ou pa ka yon gwo djaz, yon gwo megasta epi w ap fonksyone nenpòt vye moun ap ranse avè w paske w ap mal fonksyone, w ap mal jere yon biznis. Se biznis ou li ye, ebyen se vre se ou k ap fè kòb, se ou k ap bagay, men se moun w ap fè wont. E ban m tou di nou yon bagay la. Jounen jodi a la, gade, premyè fwa nan vi m, premyè fwa nan vi m, yon moun pral joure manman m, se ta pou Disip. Kiyès li ye? Yon animatè. Ki animatè? Leroy Roodnave. Atonalèz. Nan yon fowòm ke m te ye, nan fowòm sa gen anpil lòt animatè, tande mesye. Oke? E anpil atis, anpil animatè tou sa. Nèg yo soti y ap di kèk bagay de djaz la, tou sa. Kèt m pa renmen. E m di Leroy, m pa renmen sa, men poukisa m pa renmen l. Men se pa nan joure non. Konprann sa m di w la? Yo, Leroy tonbe joure m, di m anpil bagay. Leroy di m konsa, m ap plede mache joure tout moun pou Disip. Ou tande? M ap mache nan tout fowòm, m ap joure tout moun pou Disip, bagay sa yo, tou sa. M pa joure moun vre. Men sof ke m konn toujou ap defann djaz la nan fowòm yo kòm animatè. E sa k pi rèd la, medam e mesye, m te nan plizyè gwoup ki gen animatè, atis, m poko janm wè kote ke yon animatè ap defann Gazzman. M poko janm wè yon animatè ap defann Disip nan yon fowòm. Tande sa m ap di nou an wi. Jamè m poko wè sa. Epi, alòske gen nèg ki konn ap fè kòb avèk Disip la, gen nèg ki konn ap fè kòb avèk Disip. M poko janm wè sa. Paske pifò gwo fowòm nou konn tande, pil animatè, bagay sa yo, m nan yo. M te fè yon poz, m te retire kò m, bagay sa yo. Bon, m wè yo bagay mwen, yo chèche m, yo mete m on kò m, bagay sa yo. M poze. Konprann sa m di w la? Ebyen, se premyè fwa Leroy, oudimwen se premyè fwa yon moun ta pral joure manman m. Menm Leroy sa ta pral di m nan se pou 1000 goud e m ap mache joure moun. Menm Leroy sa, ekskize m wi, li di m fè masisi avèk Gazzman Koulè, m ap fè tèl bagay, yon pil pakèt vye pawòl. Wè, m te fè screenshot sa yo. E screenshot sa yo, si manadjè Babou pa t efase screenshot sa yo, m te voye yo ba li, l ap jwenn yo. Sa vle di pou m moutre w ke kòman ke mwen m te rete dè do djaz la. Ok? Men koulye a jounen jodi a la, mesye, pou w wè menm yon chèn YouTube m te fèk, ki te fèk monetize man, m pral pèdi l poutèt Disip. Nèg yo fè yon konplo la baz. Yo fè m pèdi yon chèn YouTube ki te fèk monetize, m ta pral fè kòb sou li wi. Pou Disip wi zanmi m. Enben mesye, imajine w man. Sa vle di se egare, mwen menm m egare konsa. Pou m just renmen yon djaz, n ap fonksyone, n ap goumen pou nou fè l avanse, epi yo menm y ap goumen pou yo fè l fè bak. Enben enbesil mwen ye mesye. Pa gen moun ki enbesil. Lè tout de jan de bagay sa yo ap pase man, kòman, ki kouraj yon moun ap genyen man pou toujou ap di, a, sa yo bon, n ap kanpe dèyè do djaz sa, bagay, kilè n ap avanse? Ok? Gen moun ki pral di, a, ti animatè w ye. Wi, ti animatè. Lè yon animatè fè yon pòs, frè m, li gen anpil valè, wi, ke yon fanatik ki fè yon pòs, wi. M gen dwa fè yon pòs la, ou wè de twa grenn kòmantè, men se pa de twa grenn moun ki wè l non, frè m. Gen 1000, 2000, 3000, 5000, 10 000 moun ki wè l, wi, ki pa kòmante, wi. Enben, al fè yon pòs pou wè ou menm. W ap wè konbyen moun k ap wè l. Ou konprann sa m di w la? Yon pòs animatè gen anpil valè. Ok. Kèlkeswa pwoblèm ke Gazzman genyen, se Ti Kodo. Li pa pale avèk lòt mizisyen. Ou se Ti Kodo, l al lakay. Non, baz, se dènye ti pale, wi, m ap fè sou sa la. L al lakay Ti Kodo, epi y ap pale de pwoblèm yo, kòman ke yo ta renmen pou Disip retounen rèd sou beton an. Tande wi, kòman ke Ti Kodo pran kou a. Fè pran kou a. M te di nou se paske Gazzman Coulè te bay misye anpil asirans. Asirans ou ban mwen an. Ok? Nou konprann? Enben se sa. Te m di w, lè y ap pale de pwoblèm kòman ke yo ta renmen pou Disip retounen an granmoun tou sa. Gazzman Coulè pran telefòn. Li pran telefòn, li rele Babou. Kòmanse pale, Babou rakwoche sou li. Enfòmasyon. Ok? Tande wi. Babou rakwoche sou Gazzman Coulè. Bon. Si, pa egzanp, objektif lan nan jan ke Gazzman te demontre a, se ke yo t ap fè yon jan pou yo mete l atè. Se sa l te demontre nèg yo. Se sa, bon, ban m di Ti Kodo, se sa l te demontre Ti Kodo. Se sa. Se sa k fè ke ou vin wè ke Ti Kodo vin ouvè kò l konsa. Alòske Gazzman Coulè konnen kisa l t ap fè byen. Se pyeje l t ap pyeje misye. Paske depi lè ke Ti Kodo te fè ti pale avèk Kendoudou a, epi l te kòmanse gen pwoblèm. Sa vle di l gentan pa twò renmen Ti Kodo. Ok? Epi koulye a la, zanmi m, ebyen yo fè rankont, bagay sa yo, tou sa. Epi men, Ti Kodo panse se yon bagay serye Gazzman t ap dèyè fè, epi koulye a la, Ti Kodo vin ouvè kò l. Men se Gazzman ki fè l pran nan kou a, se yon bon konplo. Li byen pran misye, byen pran. Epi, ou konn sa k pi rèd la? Ou wè aprè sa, ou wè lèt revokasyon an, kiyès ou wè ki siyen? Ou wè se Elizabeth Paul. Poukisa se li menm ou wè ki siyen? Kòmsi Gazzman ap pase may, kòmsi gen pou moun pa konprann li. Yo, se yo 2 a ki fè konplo yo. Epi li fè Elizabeth siyen pou moun ka wè dirèkteman se Elizabeth ki pran angajman. Se pa kenn Elizabeth ki pran angajman, se yo yo menm ki pran angajman yo. Epi li just fè Elizabeth siyen pou yon moun ka wè kòmsi se Elizabeth dirèkteman ki mete l deyò, ki just pran desizyon l. Yo 2 ap pran desizyon yo. Paske li pap pèdi manadjè an pou Ti Kodo. M te di sa. Si yon moun pa vle ban m kredi sa, ou pa ban mwen l. Mwen m te di nou an verite, Disip mèt kraze l p ap mete Babou deyò. M te fè sèman jou sa. E pa li. Gen yon nèg ki te joure m wi ki di sa w ap di konsa, nèg la se mèt djaz li ou di l pa ka mete l deyò. M pa t konn sa m te di a. Babou se mèt djaz li ye tou wi. Se mèt djaz li ye tou. Ou konprann? Mayko Merizier men, kiyès k ap kontan bagay sa? Gazzman se li, se pa li. Gazzman poko janm pran kòmsi dirèkteman yon desizyon si l pral di yon bagay, ok, si l pral di yon bagay, e si l pral di Babou yon bagay swa ki pa mache trè byen. Li pa janm pran yon desizyon pou l di yon bagay non men. E nan show Gogo a, tout moun te tande ke li te ouvri, se yon dènye pale wi m ap fè la wi silvouplè. Li te ouvri bouch li, donk se a 100 pou 100 li satisfè a 100 pou 100 de travay manadjè a. Donk kisa ke pou l te di w la ankò Ti Kodo? Ti Kodo ou entèlijan, ou entèlijan menn, ou pat sipoze pran nan kou sa zanmi m, ou gen yon kantite de tan ap viv avèk Gazzman Coulè, Yo, ou fè m konn Gazzman Coulè plis pase w menn, m konn Gazzman Coulè plis pase w. Baz, m gentan analize Gazzman Coulè kòman l ye. Yo, ou pa ka gen yon manadjè n ap fonksyone ansanm. Lè w ap fè yon entèvyou, Ou pa kab di, a, manadjè a pa bon, l pa bon, l pa bon. Ou pa gen dwa pou w ap di sa. Men se konsa tou, ou ka di, a, gon desizyon, yon bagay swa ki te pase avèk mizisyen yo. Donk, m pa t renmen ti desizyon sa Mana te pran. Men, l ap byen travay bagay sa yo. Pa konn si w konprann sa m di w la non. Enben, Gazzman Kolè, enben, se defansè Babou l ye. Defansè l. Se li menm, oke. Ou konprann? Se defansè l ye, defansè Babou. Gazzman Kolè ap vann Babou on lòt jan pou moun konnen ke se yon pi bon moun ki egziste sou tè a nan domèn nan. Tande sa m di wi. M ap pale de domèn nan, men m p ap pale de lòt bagay, bagay sa yo. M ap pale de nan domèn nan. Se pi bon manadjè ki egziste pou Gazzman Kolè. Pandan ke tout bagay sa yo ap pase, epi se sèl mizisyen yo ki gen pwoblèm. Mayko, ann serye. Pito Gazzman Kolè. M pa konnen kisa pou Gazzman Kolè ta fè, oudimwens pou yo ta jere, pou yo ta met misye deyò, bagay sa yo. Men Gazzman Kolè pa t sipoze bay misye move kou sa menm ditou, ditou, ditou. Ou fin w al lakay nèg la, ou bay yon asirans, tou sa, aprè sa ou pral fè konplo avèk manadjè a, avèk biznisman ou an, epi pou fè yon nèg wont konsa. Wont! Zanmi m, m p ap ba w manti an verite di. Menm si yo ta ban m milyon, baz, m pa t ap janm retounen nan Disip non. Menm si yo ta ban m milyon wi baz. Ou wè karaktè an men fò ke w genyen l baz. Sa wont anpil, sa fè wont, sa fè wont. Lè w te tande Romero t ap pale, lè w te tande Ti Jorèl t ap pale, se deklarasyon Gazzman Kolè wi. Se ti pale ki fèt yo, epi nèg yo konnen ti pale sa yo, ou vin wè ke, ebyen, nèg yo, yo vin ouvè kò yo, y ap bay enfòmasyon. E poutan se la yo pran. Epi pandan y ap bay enfòmasyon konsa, epi mwen menm m di ke manadjè a pa prale, non, si l a prale, pa gen pwoblèm, men Gazzman Kolè p ap pran angajman pou l mete l deyò. E m te di konsa, an verite, Disip mèt kraze, li p ap mete l deyò. Paske pandan ke nou wè l pa bon an, men li menm li wè l bon. Se sa wi. Se sa pwoblèm nan. Pandan ke nou wè l pa bon an, li menm li wè li bon, se pi bon manadjè ki egziste. Donk kòman l pral fè mete l deyò? Y ap fonksyone ansanm. Ou konprann sa m di w la? Y ap fonksyone ansanm. Li p ap kapab. Men, gwo regrè ke m genyen, regrè, m gen yon gwo regrè, yon bagay k ap dechire kè m, se paske Gazzman Kolè te bay Ti Kodo twòp asirans epi l pyeje l konsa. Ti Kodo pa t ap janm ouvè kò l konsa. Labe Koulè, Ti Kodo. M pa okipe w Mayko. Te m di w yon bagay. Ti Kodo pa t ap janm ouvè kò l konsa non, pou l ap pale konsa non. Se asirans wi Gazzman Kolè te ba li ki fè ke l vin ouvè kò l konsa. Ou pa tande Gaz, ou pa tande jan Ti Kodo t ap di konsa se paske e swa l pa gen nen ki fè ke li pa gentan ale deja tou sa. Se konvèsasyon Gazzman Kolè avèk Ti Kodo lakay Ti Kodo wi. M pa konn si nou konprann non. Se sa k fè ke Ti Kodo te vin fache, li oblije pale bagay yo. Men si Ti Kodo te konnen ke swa sa Gazzman Kolè t ap di yo se pa vre, se pa avèk tout kè l zanmi m, misye pa t ap di tout bagay sa yo. Oke? M ap redi sa ankò, Ti Kodo gen dwa pa gen pwoblèm paske li p ap fè ti kòb li. Oke? Donk se sa, nèg yo pa vle tande pale. Mwen menm, se yon dènye, m di sa, se yon dènye pale m ap fè la pou m fè nou konprann sa k pase a. Oke? Se yon dènye pale. Epi m fini. Epi jamè m pa nan bagay dosye bagay sa yo. Oke? E pa bagay djaz k ap regle, se bagay lòt bagay k ap jere, m pa ka ladan. Oke? Donk se asirans ki pran misye. Si Ti Kodo tande m, Ti Kodo pa pran nan kou a baz. Ti Kodo gen anpil tan ap viv avèk Gazzman Kolè, misye fè tankou l pa konn Gazzman Kolè. Mwen menm m pa gen anpil tan ap fonksyone avèk Gazzman, a lè m di fonksyone a, kòmsi de kontak, konprann sa m di w la, men se pa yon moun kòmsi nou rete, nou konn ap pale bagay sa yo, tou sa. On lè m ka fè on ti ekri l, konprann sa m di w la, li ka fè on ti reponn mwen kòmsi, e mwen menm m just analize l. Èske n konprann? Non monchè, Ti Kodo, gade, imajine w, imajine w, imajine w tout jan de bagay sa yo, tande wi, tout jan de bagay sa yo, ou wè ke ki ap pase nan djaz la, Ti Kodo, Ti Kodo, Ti Kodo pa vle kite djaz la, sitèlman li ta renmen pou djaz la retounen nan jan ke l te konn ye, paske lè lòt nèg yo te la, men nèg yo te santi yo te gen yon je dansanm, men ou gen yon ban dèyè, devan rèd, ou gen Kendoudou, ou gen Djabas dèyè a, ou gen Ricardo, ou gen tout nèg yo k ap fè koze zanmi m, ki mete djaz la nan yon nivo konsa, men. Men gen yon minimòm respè. Yon minimòm respè, respè. Ba yo l. Ba yo l, monchè. Ok? Donk, jounen jodi a la, ou fin bay Ti Kodo yon asirans. Se ke n ap mete l deyò, li p ap la ankò. Tout tande w tande, te m di w wi, tout tande w tande ke gen ansyen mizisyen p ka retounen nan djaz la, se pandan ke yo te konnen ke, tande wi, enfòmasyon m ap ban nou wi, se pandan ke yo te konnen ke Babou, Babou pa t ap la wi, sa vle di se, se pou m ka di nou, sa vle di gen yon planifikasyon ki te fèt. Rankont sa yo se rankont se ke manadjè Babou prale kanmenm epi mizisyen yo ap retounen se konsa l te ye se konsa se konsa ti pale anpil ti pale yo t ap fè. Èske n konprann? Koulye a la kòm tande tande sa m ap di a kòm mizisyen yo yo gen ti kou yo tou m pa konnen si. Mayko, tèt chaje, ou konnen. Si pa egzanp, medam e mesye, a monchè, ou te kon, ou te tande labe koulè, ou te konn tande tout sa m te konn di yo. Gen moun ki te panse ke se rayi m te rayi djaz la. Non, baz. M te konnen sa k t ap pase andedan, ke mwen menm, m pa t janm te ka gen yon kouraj pou m ap di tèl bagay, tèl bagay. Men a chak fwa lè yon mizisyen pa nan djaz la, ou wè m toujou kanpe. Sa k fè m te konn kanpe? Se yon bato pou yo fout Gazzy sou stage next time. Wilky, Wilky ap ri. Se paske lè w wè m te konn ap kanpe pou m ap bagay konsa mesye, se paske m te konn sa k te konn ap pase anndan djaz la mesye. Ronel Herard, gen moun ki te panse se rayi m te rayi Disip, bagay sa yo mesye. Ok se paske m te konnen kòman ke jan jan djaz ap jere a baz li pa bon. Mesye ou gen nèg sa yo la ou tande yo vin di Disip se djaz kap pi byen jwe kap pi byen jwe pi byen jwe pi byen jwe pi byen jwe yow se pa yon jwèt non. Avèk nèg sa yo ou pran level pou vin rive nan yon nivo tout moun ap di se Disip kap pi byen jwe se pa yon jwèt humm se yon team wi se yon jeu d'ensemble wi yo fò epi nou yo gen ti tan ansanm epi yap travay ansanm ki vin fè Disip vin rive nan nivo sa men w pèdi nèg sa yo ok selon enfòmasyon Mavenn Mavenn retounen nan Disip se konsa m tande selon enfòmasyon. Men enfòmasyon Mavenn retounen an, tande sa m ap di a wi, enfòmasyon ke m te jwenn Mavenn retounen an se yon enfòmasyon pandan ke, pandan, tande wi, pandan ke Ti Kodo potko te revoke. Tande sa m ap di an wi. Pandan ke Ti Kodo potko revoke. Men vle pa vle nou konnen ke relasyon Mavenn avèk Babou, donk kit Ti Kodo pa nan djaz la kanmenm, misye ka toujou vini. Men m ap di nou sa, piske Ti Kodo ki te mande rankont avèk mizisyen yo pou yo te retounen nan Disip, tande wi, pou yo te retounen nan Disip, enben yo vin wè ke Ti Kodo pa nan djaz la yo mete l deyò, donk nòmalman nèg yo rekile la. Bay kesyon ou tande tan mizisyen gitan nan Disip, se pa vre. Se pa vre. Nèg k ap di Djabaz gitan retounen, e kiyès ankò? Djabaz poko retounen. Ok. Nèg sa yo ta pral retounen. Tande wi pou nou wè kote pwoblèm nan ye wi. Nèg sa yo te gentan gen plan pou y ap retounen. Kisa? Se paske yo konnen Babou pa t ap la. Se konsa, se konsa bagay la te planifye. Se konsa bagay la te planifye. Donk jounen jodi a la m pa konnen, tande byen sa m di a, m pa konnen paske mizisyen yo toujou gen yon bagay, yon kou, yo gen dwa repanse bagay yo. Yo gen dwa repanse bagay yo, swa menm si manadjè a la, yo gen dwa jwe, swa si Ti Kodo pa la, tou sa. M pa konnen. Men se sa ke, se enfòmasyon sa, donk nòmalman ki arive vin jwenn mwen, enfòmasyon de bòn sous, m pa bezwen di bagay sesi sa. Enfòmasyon de bòn sous. Nèg yo rekile. Lè yo wè se Ti Kodo yo mete atè bagay sa yo epi yo te konnen ke Babou pa t ap la. Enben nèg yo gitan fè bak la. Ok, nèg yo fè bak. Donk m pa konnen. Men m ap di nou yon bagay wi. Men te kapab gen posiblite, tande sa m ap di a, te kapab gen posiblite, menm si Babou ta la, pou yo te retounen, men fòk Ti Kodo la. M ap redi sa ankò. Te kapab gen posiblite pou mizisyen yo retounen, menm si Babou ta la, men fòk Ti Kodo nan djaz la. Paske moun ki te enterese pou te konn ap rele mizisyen yo, nòmalman se te Ti Kodo. Ok, se te Ti Kodo. Donk si misye pa la, mizisyen sa yo pa ta sipoze, tande sa m ap di a non, mizisyen sa yo pa ta sipoze rantre nan djaz la menn san Ti Kodo pa la non. Si nèg yo se de mizisyen ki gen karaktè yo ye menn. Si se de nèg kòmsi ki konn valè yo zanmi m, nèg yo pa ta sipoze ap rantre nan Disip san Ti Kodo non. Bon, ou konnen bagay yo. Ok, ban m tou voye nouvèl sa bay Shabba. Voye l pou Shabba pou mwen. E Shabba. Shabba, m ap di w yon bagay. Veye Kendoudou tande. Si tèl bagay rezoud, w ap pèdi Kendoudou wi. W ap pèdi l e l ap retounen nan Disip. M pa di w sa an prive, men m di w sa piblikman. Ok? M di w sa sou rezo sosyo, Shabba. Shabba, veye Kendoudou wi. Veye Kendoudou wi. Si Ti Kodo, si Ti Kodo nan djaz lan la a, Shabba ou pèdi Kendoudou wi. Ok, make sa m di an. Noé Di Maria, fè respè w baz. M pa ka di w si se sèl Babou avèk Gazzy. Men y ap tcheke mizisyen. Y ap tcheke mizisyen. Pa gen mizisyen pou rete non menn. Donk ou pa gen pè gitaris, tanbourinè nan moman pa la. Ou konprann sa m di w la? E menm kibòdis yo pa t genyen. Aprè sa, yo ka gentan vin genyen l la ankò, men yo pa t genyen l. E yo pa t gen basis. Yo pa t gen basis. Ah, pwoblèm, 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 pwoblèm. Ok? E se sa m t ap di nou. M pa konnen si nou vle poze m kèk kesyon la. E si gen kèk bagay ke m pa t di epi m ta reponn nou. Antouka. E moun yo pa sou fè djaz. E m ap di sa, mwen menm, mwen menm se pa wè sèlman kòmsi se manadjè a pou ki ale non. Mwen menm, mwen menm te di sa wi. Se pa sa sèlman non. Men se si l t ap chanje. Depi l chanje baton chokola wi baz. Paske yonn nan bagay ki genyen, se djaz w bezwen. Se djaz w bezwen pou w ap fonksyone trè byen wi. Se sa sèlman wi. Bagay kesyon de relasyon, bagay fanm ak gason, Gazzman, e Gazzman, manadjè Babou, bagay relasyon fanm ak gason. Sa pa nwi nou non. Se travay, se travay pa l la pou l fè antanke yon manadjè, se sa. Jounen jodi a la, bon ok, dat li ap fonksyone avèk Gazzman Couleur. Ok, dat l ap fonksyone avèk Gazzman Couleur, te gen tout pale anpil sa yo? Pa t gen tout pale anpil sa yo. Se lè bagay yo vin chavire ki gen pale anpil sa yo wi. Konprann sa m di w la? Donk depi lè l te rantre nan djaz la, se pa t vrèman yon senp manadjè l te ye non. Donk te gentan gen yon relasyon atachant. M p ap di relasyon amourez non. M p ap di relasyon amourez, men te gentan gen yon relasyon atachant. Ok, yon relasyon atachant antre yo menm. Avan ke l te vin manadjè djaz la. Yon relasyon trè atachant antre yo menm. Se sa fè ke l te vin arive manadjè djaz la. Ki fè ke Patrick Fab pa la. Epi rapid, li gitan mèt djaz. Se pa t yon senp relasyon bagay biznis. Te gen lòt bagay ladan. Donk, se yon bagay ki trè klè. Men jounen jodi a la, poukisa ke se koulye a ke gen pil, anpil pale anpil la? Poukisa w konnen? Se paske travay li an, li vin pa fè l koulye a. Antanke manadjè an, li vin ap jere lòt bagay. Li vin ap jere lòt bagay. Men si w t ap jere djaz la, bagay relasyon w ou menm avèk Gazzman, bagay sa yo, mwen menm sa pa mele m non. Sa pa mele fanatik yo, sa pa gade yo non frè m. Se pwoblèm ki vin gen nan djaz la epi ou vin wè se ou k ap bay pwoblèm. Donk yo vin konstate se paske swa gen yon relasyon, donk fanm ak gason ki vin poze pwoblèm sa yo. Ki fè ke ou ka wè ke gen moun k ap plede pale anpil bagay sa yo, men relasyon fanm ak gason avèk Gazzman Couleur pa t ap deranje pèsòn, il suffit ke ou fè travay manadjè. Se sa sèlman. Ok? Epi m ap di nou yon bagay. Bon, m pa konnen. Gen moun ki di ke BG West pa t nan lis la. BG West pa t nan lis la. Ok? BG West pa t nan lis la. Li gen dwa te an kachèt men m pa wè l non. M gade nan kamera m pa wè l non. Romeo li se va. Ok? Misye pa t nan lis la. E m pa konnen si l te vin la an aprè. Ou konnen, bagay yo se konsa yo ye. Jounen jodi a la, ou ka jwenn yon enfòmasyon, demen si Dye ve, ou gen dwa vin wè yon lòt bagay tou sa. Ok? Bagay kesyon w tande, ban m di nou bagay Romeo avèk Ti Jorèl la. Ou wè nèg yo voye vant yo. Poukisa nèg yo voye vant yo konsa? M te di nou sa deja. Se deklarasyon Gazzman Couleur. Enfòmasyon ki arive vin jwenn nèg yo, se ke Gazzman Couleur pa sou sa ankò, li pa vle pou manmzèl nan djaz la, epi y ap fè yon jan pou yo mete l deyò. Se sa k fè ke ou wè nèg yo t ap fonksyone konsa. Imajine w, Romero menm deklare pou l di ke Babou pa nan djaz la, se kèk lòt ti bagay li manke bagay pou l remèt bagay sa yo. An aprè l menm di ke li remèt yo. Epi an aprè ou pral tande li revoke Ti Kodo. Sa vle di nan enfòmasyon sa yo w ap bay, misye pa fè rezèv. Depi w pa fè rezèv, y ap toujou wè ke monchè w ap bay manti. Si w te fè rezèv, yo pa t ap wè anba w konsa. Paske mwen menm enfòmasyon si m ap bay de Gazzman Couleur bagay Babou baz, m pa ka ba li l a 100 pou 100. Gazzman yo di w wi. Gazzman wi mesye. Mwen menm? Non monchè. Baz, Menm si Gazzman Couleur ta soti yon nòt la li ta di Babou pa manadjè Disip ankò m pap pran non. E menm si l ta fè on mwa, 2 mwa m pa wè Babou, m pap kwè ke l pa nan Disip non. Bon m pa bezwen di nou. Ok, ou wè sa m di nou? E m di sa tout kè m wi mesye. M di sa tout kè m. Ti Jorèl. Gon nèg ki mande Ti Jorèl, e èske Mana ale vre? L ale bagay sa yo. Ti Jorèl di l prèske ale. Poukisa l di l prèske ale? Kèt menn, bagay la grav wi mesye. Bagay la grav wi. Lè nou panse se yon bagay ki senp, bagay la pa senp non. Ti Jorèl di l prèske ale. Poukisa w konnen l prèske ale? Se enfòmasyon w, se asirans, se sa Gazzman di. Ou konprann, se jan Gazzman pale an ki fè ke nèg yo vin ouvè kò yo konsa epi nèg yo voye vant yo. Nèg yo vin parèt kòmsi se mantè. Konprann? Mwen m te di nou non, misye, si fi a deside pou l ale, l a prale, men kesyon n ap fè petisyon, bagay, nou ka toujou fè l. Men zanmi m, moun pou ki pran vrèman desizyon pou l fè l, li p ap fè l. Gazzman p ap fè l. Gazzman p ap fè l. Bon, kiyès ki pral fè l? Bon, l ap travay, l ap byen travay. Li pa janm wè manadjè a p ap byen travay, li toujou wè l ap byen travay. Kòman l pral fè pou l bagay epi pou l mete l deyò? Pou yo pa fè biznis ankò? L ap trè difisil. Pou on moun pa fonksyone avèk on moun ankò, se wè pou l wè moun nan p ap byen travay, p ap byen fonksyone, pou l pa sèvi avè l ankò. Men l toujou wè mana l ap byen travay, anyen pa deranje. Bon, kòman l pral fè on jan pou l mete l deyò? Di m non. E fò m di nou sa, ka rive on moman, li ka kite wi. Ou konn sa k fè l ka kite? Pa rapò a mennaj li. Mennaj li gen dwa rive nan yon moman, donk li pa vle pou l nan bagay konsa. Epi sitou ou konnen djaz sa se yon djaz ki Florida. Epi fi a gen dwa pa viv nan Florida, l move lòt kote l al viv. Donk nòmalman, e si nèg la ta deside pou l di l pou l bay vag, bagay sa yo, li ka pa manadjè ankò. Li ka pa manadjè e djaz la ankò, si nèg la pa ta vle. E se konsa tou, mennaj li an gen dwa pa ka opoze l tou. Sa vle di, li gen dwa just, olye ke pou l pa manadjè djaz la, li gen dwa kite mennaj li an tou. Donk se konsa, ou pa janm konnen. Sa vle di se yon bagay ki, bagay yo miltip. Bagay yo miltip nan mòd Gazzman Couleur. Antouka, tout lè ou te tande, yo te di, gade, m t ap tande Romero ki t ap pale, Romero di a, ke Gazzman kontan la, gen rankont ki fèt ant li menm avèk Patrick Fabre. M ap demanti w wi Romero, pa t gen rankont ki te fèt vre non. Pa t gen rankont ki te fèt non. Lè misye t ap bay enfòmasyon sa yo non. Rankont Gazzman Couleur Patrick Fabre pou Patrick Fabre te vin nan djaz la. E o, m pa ka pa di nou sa. Tout lè foto nou te wè yo t ap pibliye a, se pa yon foto ki te fèt koulye a tande. Pa gen rankont kote ke Gazzman te chita avèk Patrick Fabre vre ap pale non. Foto sa ou wè yo te pibliye a, se foto, ansyen foto wi. Ou wè nèg yo ap vin blofe nou, fè nou fè makak bagay sa yo, Patrick Fabre ap vin manadjè djaz la bagay sa yo. Manti wi. Bon dayè lè bagay sa yo ap pale e Patrick Fabre just poze. Yo! M pap ba nou manti, m gen voice. Adje, avèk respè nou. M gen voice nèg k ap pale menm wi. Konprann sa m di nou an? Epi Gazzman, Gazzman Couleur pat janm pale avè l pou l ta di, a nan moman la jan bagay yo ye la, m vle pou w retounen nan djaz la. Manti, sa pat fèt non. Sa pat fèt non. E fò m di nou, oparavan, oparavan, Te gen yon planifikasyon ki te fèt pou yo te gentan kanpe manadjè. Paske Gazzman Coulè te vin rele Patrick Fabre pou l ap di li santi li regrèt, li santi l wont li. Ok? Li santi l wont li pou tèl bagay ki pase, bagay sa yo, tou sa. Ou tande? Donk, yo te gentan planifye yon fason, donk pou yo wè si yo ka mete dam nan deyò. Sa se pa yon bagay koulye a non, si yo ka mete dam nan deyò. Lè yo fin planifye bagay sa yo, Gazzman blo misye wi. M ale tande, m kite nou la tande. Li blo misye wi. Ou te panse se yon bagay serye wi. Èske w konprann? Sa vle di, si Gazzman Coulè t ap pran yon desizyon pou l te mete l deyò, donk Mana pa t ap la jounen jodi a la, li pa t ap gentan rive nan dimansyon sa, nan nivo sa, pou l gentan mèt djaz, pou l gen plis dwa sou Disip ke Gazzman Coulè. M ale. M renmen nou anpil. E se sa m t ap di. Si nou gen yon lòt kesyon la, poze l rapid la, m pral tèmine. E pou m ka reponn nou, paske dosye sa m fini avè l aswè a. Monchè, bagay yo raz. Mesye, si se kè nou genyen tout bon, si se moun nou ye tout bon, e zanmi m fanatik yo, bagay yo pa ka pa fè nou mal. Konprann sa m di w la? Mwen menm sa plis fè m mal pou Ti Kodo. Lè m di plis fè mal la, ban m reprann pou nou ankò. Kè m pa fè m mal paske swa Ti Kodo p ap fè gig avèk Disip, li p ap rantre ti kòb non. Se pa sa non. Se pa sa. Kè m fè mal pou wont sa Gazzman fè misye pran. E se asirans ke Gazzman te bay misye ki fè ke l pran wont sa. M santi sa fè m mal pou Ti Kodo, sa fè m mal pou Ti Jorèl, sa fè m mal pou Romero, nèg sa yo ki bay fos enfòmasyon, bagay sa yo tou sa pa rapò a asirans. Tande wi, pa rapò asirans ke Gazzman Coulè te bay swa Ti Kodo, tou sa bagay sa yo, epi ou wè nèg yo lage konsa. Yo lage, yo lage, yo lage, yo lage, epi biw! Gazzman Coulè trayi Ti Kodo. Epi men tèt fè mal la. M ale, m renmen nou anpil, e se konsa bagay la ye. Antouka, e djaz ap fè koze, bon m pa konnen, e m p ap ban nou manti, donk sa pa enterese m pou m konnen enfòmasyon de Disip. Se pa fòt mwen. E paske nèg pa ka happy menm. Gon nèg ki te di konsa depi w fanatik Disip, zanmi m, ou p ap janm happy non. Ou p ap janm santi w ere, kè w p ap janm kontan. Nèg la di m sa. Aprè sa, aprè yon ti tan, biw. Konprann menn. Sa vle di nou just, nou renmen yon djaz, e nou fè sakrifis. Te m di nou yon bagay. Wè chak fanatik fè sakrifis yo yon jan pou yon djaz. Tankou pa egzanp, ou menm ki se fanatik djaz la, djaz la konn al fè toune Ayiti, ou la nan yon vye telefòn, je w ap fè w mal, w ap gade live, ou di mwens w ap veye djaz la kilè l ap live. Ou fè 2 zè di maten, 3 zè di maten, tande wi, 3 zè di maten, 2 zè, 3 zè di maten. Ronel Herard, 2 zè, 3 zè di maten n ap veye, n ap veye kilè Disip ap live. Sa yo se sakrifis yo ye. Mayko, an nou se, an nou serye. W ap fè 2 zè, 3 zè di maten ap veye yon djaz. Nòmalman, zanmi m, se sakrifis li ye. Sa vle di se pa lè yon moun ap depanse kòb nan yon djaz ki fè se sakrifis non baz. Fanatik lan rete 1 è, 2 zè di maten ap veye Disip kilè l ap jwe pou l ap pataje. Ou konprann sa m di w lan? L ap, li renmen djaz li, li renmen atis li, tou sa. Dèfwa moun Ayiti, moun Ayiti yo, y ap mete 20, 25 goud e pa padap, ou di mwen se la pou la, pou yo ka gade Gazzman Coulè k ap chante, pou yo ka gade djaz la k ap pèfòme, tou sa. Men jounen jodi a la, gade, gade jan ke nou kanpe, n ap imilye yon seri de fanatik ki mete lajan nan pòch nou. Pou n ap imilye moun ki fè nou gen kòb. Jounen jodi a la, menm si n ap bat kò nou la, se fanatik yo ki fè nou gen kòb, se melomàn ki fè nou gen kòb. Nou pa ka, nou pa ka ap trete yo nenpòt jan. Sa pa fèt, nou pa ka ap trete yo nenpòt jan. M t al travay, on lè m ta pral nan travay nan demen si Dye vle, nan yon jou lendi, nan dimanch m ap veye live, tou sa bagay sa yo, m ap gade Disip k ap jwe, men nan demen si Dye vle dòmi pati avè m, m rive nan travay mwen an reta. Poukisa? Poutèt on djaz ke m renmen. Bon mezanmi, sa yo se pa sakrifis yo ye? M pa bezwen pale lòt bagay e de sa m fè. Si m fè yon bagay pou Disip, se pou tèt mwen m fè l. Se paske swa m te renmen l bagay sa yo. M pa bezwen pral repete anpil lòt bagay. Men si m t ap repete, si m ta vle ap di, men sa m fè, men sa m fè, donk nòmalman, m t ap jwenn yon pakèt bagay pou m ta di men sa m fè, men sa m fè. Pou nou te ka wè ke mwen menm se yon nèg ki te renmen djaz la. Men m pa bezwen ap repete. M te fè yo, m te fè yo. Men, gen yon seri de nèg ki se fanatik Disip, yo just panse ke kòmsi, piske se yo menm ki plis renmen Disip. Se yo menm ki plis itil Disip. Pandan ke ou renmen l anpil la, ou pa ka fè yon kòmantè, donk ou pa ka di sa k ap fèt lan la, li pa bon. Sa vle di depi w renmen l, tout sa yo ba w, bravo, bravo, bravo. Ou pa ka rale zòrèy atis lan, ou pa ka di sa pa bon. Mwen ta pral travay la Dominik, dòmi pati avè m wi. Mwen ret m ap veye Disip live wi pou jan mwen. Enben, egzakteman, èske, Mayko, èske sa ou pa rele sakrifis? Wi sakrifis. Moun nan Ayiti la mete 10, 15 goud, ok, 15 goud la pou la, bagay sa yo. Poukisa? Ann ale non. Pou l ka gade Disip. Paske l renmen Disip, sa yo se sakrifis yo ye. Gen de bagay la mwen menm m pa repete yo. On seri de fanatik k ap fè on seri de sakrifis. M konnen gen 3 medam. Djaz la t al fè toune Ayiti. Yo te ale pou yo t al nan djaz la, danse djaz la, bagay sa yo. M p ap ban nou manti. Ou konnen manadjè a fè 3 ti medam sa yo wont pou manje. M ale, m ale, m ale. M p ap bay detay non. Wont pou manje, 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 manje. Wont pou manje. Fanatik Disip k ap sipòte Disip wi. Mana fè yo wont pou ti manje. M ale. M ale, m ale. M ap redi nou sa ankò. 3 ti medam k ap sipòte Disip ki nan tout fowòm, ki nan Facebook ap sipòte djaz la, bagay sa yo, Mana fè yo wont pou ti kras manje. M p ap ban nou plis detay, m p ap site non yo. M ale. M renmen nou anpil, sorry man. E. Ah ben, Mayko, ou wè bagay yo, se sa man. Se sa wi man. Se sa baz. Se sa ke moun yo pa konprann. Ban m fè screenshot sa man. Poutèt Disip, moun ap veye, ap veye live, w ap bagay, w ap rive an reta nan travay ou, poutèt yon djaz, epi men moun yo ap fè de jan de bagay sa yo man. Poukisa? M ale, m renmen nou anpil. Pase bòn nwi. Ok? Pase bòn nwi. Antouka, de tout fason, silvouplè, Mayko, m konnen ou pral nan poze m kesyon de Disip, silvouplè, pa poze m kesyon ankò non apa. E pa poze m kesyon ki mizisyen k ap vini, ki mizisyen ki p ap vini. Ok? M fini avèk dosye sa. Pa prive m. Pa prive m non, mesye. Mesye, pa prive m. Ok, m renmen nou anpil, man. Yo, depi, wè baz. Gen nèg m pa rekonèt de vizaj. Depi nèg la di li se fanatik Disip, zanmi m. Kòmsi m gentan santi ke se san m wi. Oh, ban m redi sa ankò. Gen nèg m pa menm rekonèt. Depi nèg la ekri m, li di m a, mwen se fanatik Disip wi, baz. M gentan santi ke kòmsi se fanmi mwen wi. Pa bezwen di nou anyen ankò, men poukisa jounen jodi a la bagay sa yo ap pase, epi sa k pi rèd la, ou jwenn kèk, m te jwenn yon nèg ki joure manman m, misye rele Pedro Noël, m pa tande misye la non. Tout sa yo k ap pase an la, misye, ou pa janm tande l non. Pedro Noël, misye te joure manman m pou Disip. Ou wè jan yo egare pou Disip. Nèg la pa konnen w, li joure manman w pou Disip pou yon bagay ou di. Pou yon bagay ou di ki se verite, men ki pa ta sipoze deranje l non, men l di l kanmenm. Mayko, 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 sorry zanmi m, sorry, sorry man. Sorry brother. Sa fè m mal man, sa fè m mal baz. M konnen ke man, ou pa janm pa tcheke m, pa janm pa ba w enfòmasyon men man, nou mete yon fen nan bagay sa man. Konprann sa m di w lan baz. E bagay serye patnè m. M renmen w anpil man, ou konnen m renmen w anpil men m pap konn enfòmasyon, m pap ba w manti, m pap chèche konnen. Ou tande baz, m pap chèche konnen man. Yo man. E vi an gen sa. M renmen nou anpil. M konnen gen moun k ap di a se ti animatè w ye, pa gen pwoblèm. Mwen menm, m se ti animatè. Men pandan m ti animatè a, m gen anpil gran ki rekonèt mwen e ki vle travay avè m. Antouka, de tout fason, n ap tann. N ap tann, n ap swiv. M renmen nou anpil. Pase bòn nwi.